Men pa dat brother a di konsa l al gen yon fanm pot ban mwen. Pa dat nèg la ban m yon fanm non men. Kèk vye mawozo. Men sa ap di m fanm nan bèl sa. Ba byen pase sou li bay. Kase vye fanm nan fè vizyon ak fanm sa cheri. Gade yon foto fanm sa m ta vin la pale. Mesye, chak jou m wè yon patnè men li pa m mande nimewo fanm, nimewo fanm, nimewo fanm. M ap prepare yon plan pou li. Oh, sa misye mwen t chita lòt bò a la. Bon, m pral nan. Patnè! Sa k gen la? Oh, m voye nimewo fanm nan pou ou wi men. Kilè nimewo a ban mwen an? Yo, m voye nimewo a ba ou men, avèk tout foto fanm nan sou WhatsApp wi men. Oh, bay, fanm sa tèlman bèl men. Fanm sa gon cheve baz. Oh, ba fouke sou yon stil bredjing baz. Yo, ap remèsye m pita men. Oh, oh. M prese baz, pa m al regle yon bagay pou li. Ok, m m ap tou al gade la. Na wè. Oh, shit! Kaz mwen bon sou sa. Bon sou sa baz. Mwen sou yon plat de misye di l voye l pou mwen. Misye di m fanm nan bèl. Kèt, m pral gade, m pral gade. Non, m poko pral gade. Kite bagay la pou m gade pita. M a gade foto fanm nan pita pou m ka byen dòmi. Shit, m ta gade, m pa ta gade. Patnè a jere m wi, bon blood mwen. Kèt. Fout bon pawòl la baz. Ti jènjan bagay sa yo. Bon m gad foto a, bon m gade, m ka kòmanse ekri. Oh! Gad ki kaka misye fè m menn? Shit, misye pa will non, misye pa will non baz. E boule m, mwen mande Bondye pou bèt sa misye voye ban mwen an ta vin fè m pè aswè a baz. M ap tou touye misye.